La mwen nan yon zòn la ki tou pre biwo konsila ayisyen an. E mwen jis fè ti videyo sa pou m te kapab moutre nou kòman sa ye. E mwen pral avanse pou m wè kòman si tout fwa ke m te kapab rive devan biwo an. Men jodi an yo p ap ouvè paske jodi an se dimanch, mwen pa kwè y ap ouvri jodi an. Men mwen te jis deplase pou m te kapab moutre nou kòman sa ye. E pou n te kapab wè kòman sa ye isit la. E kòm mwen t ap di l deja, isit lan pou fè yon paspò li pa tèlman difisil. Ebyen se sa ke mwen te vle fè nou wè jodi an. E fè nou wè kòman sa ye, ki kote biwo a ye. E se sa k fè mwen deplase, kòm mwen te di l nan videyo deja, isit lan paspò pa tèlman difisil pou fèt isit la. E lè w fè yon paspò li p ap dire tèlman anpil tan. Mwen pa kwè ke yo ouvè jodi an paske jodi an se dimanch. E men mwen deplase kanmenm pou m te kapab moutre nou ki kote biwo a ye. Pou si tout fwa ke, paske gen anpil moun k ap poze m kesyon, èske si m vin isit lan paspò m fini, èske m kapab pran wout lan san paspò? E m ap di w wi, ou kapab pran wout la san paspò, si paspò fini isit lan, ou kapab renouvle l trè fasil e ou p ap pran tèlman anpil tan pou jwenn paspò sa. E pa bliye objektif mwen sou paj sa se enfòme w de tout sa ke ou pa t konnen. Ou menm ki bezwen enfòmasyon, kapab ekri m lèt fè w plezi, depi m disponib m ap fè w repons kanmenm. E si tout fwa ke w wè m pako fè w repons, pa bay tèt ou pwoblèm paske mwen pako wè mesaj la. Nenpòt lè m wè mesaj la m ap fè w repons kanmenm. Ou menm ki renmen travay sa, ki ta renmen ban m sipò w, kòman w kapab fè sa? Pase sou chanèl YouTube mwen an ki se Wisler Delcius. Gade kèlke videyo epi abòne avèk chanèl la. Lè ou fin abòne, asire w ke ou peze ti klòch notifikasyon an. La, nenpòt lè m lage yon videyo, videyo sa a li pral jwenn ou otomatikman. Se sèl fason ou kapab ede m fè travay la. La se la konsil la gen biwo l nan vil Tijuana. E nou kapab wè li. Nou tout konnen kominote a se isit lan l ap viv Tijuana. Ebyen, konsil la Meksiko, yo oblije mete yon reprezantan isit la nan vil Tijuana an sèvis kominote ayisyen an k ap viv isit la. Paske lè yon moun bezwen fè yon paspò, ou bezwen fè yon tramite maryaj, ou pa bezwen sot jis bò isit lan pou ale Meksiko pou al fè l. Ebyen la yo mete yon reprezantan yo isit lan, nan vil Tijuana an sèvis kominote a. La depi w parèt ou tou wè drapo ayisyen an nan mi an, epi w antre ou jis al fè tramite ke w ap fè a. E nou kapab wè li. Epi depi w parèt la, ou jis antre ou wè drapo ayisyen an plake nan mi an, epi w jis antre andedan, w al fè tramite ke w ap fè a. E mwen te jis fè videyo a pou m te kapab moutre nou kòman sa ye. Men pliske jodi an se dimanch, biwo a fèmen. Men mwen te jis vini pou si tout fwa ke yon moun ou gen entansyon pou ta vin fè paspò isit lan. Mwen fè videyo sa a pou anpil moun ki toujou ap di m, e si tout fwa ke yo pa gen paspò, èske yo ka pran wout la pou yo antre Meksik? M ap di nou wi, nou kapab pran wout la san paspò. E depi n gen akdenesans nou nan men nou avèk estrè nou, depi n rive isit lan, li pa konplike pou fè paspò w. E lè ou fè paspò a, avantaj ke l genyen, ou p ap pran tèlman anpil tan avan ke ou jwenn paspò sa a. Se yon bagay ou ka pran 3, 4 mwa apre ou jwenn paspò w. Si tout fwa ke ou bezwen al an Ayiti, epi pou al an Ayiti. Sa vle di se youn nan avantaj ki gen isit la. E ou soti nan centre ville la, ou jis pran machin, e pou ale nan zòn 5 y 10 la, e machin la ap pase devan biwo konsil la ansanm avè w. E devan biwo a, e machin la ap pase ansanm avè w. E depi w di yo mete w devan biwo konsil ayisyen an, la y ap mete w devan biwo a. Se youn nan avantaj ki gen isit la. E la pa gen pèdi ladan. Menm devan menm, ou kapab tou pran machin ou pou desann nan sant lan ankò. Se pa yon bagay ki tèlman konplike. Ebyen mèsi tout moun ki te pran tan nou, ki te pran san w pou te gade videyo sa pandan w chita lakay ou. Ou te ban m 5 minit nan tan sa, ou te ban m 10 minit nan tan sa, mèsi anpil, kontinye sipòte travay la, se sèl fason nou kapab sipòte travay la. E ke Bondye beni nou, a la pwochèn. Pa bliye.